Hey guys, m salye nou, Give Entrepreneur. Jodi a m vin pataje ansanm avèk nou kèlke enfòmasyon oubyen kèlke sa k ap travèse m konsènan la culture haïtienne. Petèt gen anpil moun ki pral tande videyo sa, ki pral konprann li. Gen moun tou ki p ap konprann li paske anpil fwa moun nan konn gen gwo etid men li pa gen dimansyon, li pa gen pwofondè. Moun nan konn fini lekòl, li fè inivèsite, men vrèman li pa gen pwofondè pou l konprann kèk bagay. E sa k fè w ap wè gen de lè m pa fè moun repons sou yon seri de bagay m ap degaje. Jodi a m pral pale de kilti ayisyèn nan. Ke nou, avan tou m ap di avèk tout kretyen k ap tande la. Tout ayisyen, nèt an jeneral. Depi w se ayisyen w te fèt sou bout tè Ayiti a ou se yon vodou izan. Gen moun ki pral petèt pral di, a, Givenson deraye nèt, Givenson kretyen l ap di l se vodouyizan. Wi, nou se vodou, nou se vodouyizan. E sa ke m bezwen fè mesaj sa pase, m ta renmen w pran tan w pou tande. Jodi a, nou pa sèlman pèdi respè nan mond sa, nou pèdi karaktè, nou pèdi diyite, nou pèdi moun, nou pèdi idantite moun nou ye a. Poukisa? Se paske n ap chèche adapte nou avèk yon bann bagay ki pa gen rapò avèk nou vrèman. Se paske depi aprè 1804, n ap viv nan mansonj, n ap viv tout sa n ap viv nèt aprè 1804 se mansonj. Pa gen anyen ki vrè. Si nou ta ap tounen pou nou ap defini, e sa ke m pral fè difrans antre kilti e relijyon. Sa vle di, Ayiti, yo di nou, kilti nou se vodou, men yo fè l tounen yon relijyon ban nou. Tande byen, guys. Kilti nou se vodou, men yo fè l tounen yon relijyon ban nou, e sa k fè nou vin gen rezilta sa w ap wè. Gen anpil moun ki kretyen k ap fiye le vodou, k ap fiye sa l ye la, l ap fiye. Paske m ap gade gen pastè k ap preche, k ap voye sou vodou, men se byen domaj nèg yo pa antre dan la pwofondè pou yo konprann ki sa k vodou a e ki sa k kilti nou. Kilti nou se vodou a ki se pataj, ki se konesans, ki se lanmou. Tande byen. Ki se pataj, ki se konesans, ki se lanmou. Aprè 1804, jis ti touch m ap fè paske m p ap gen tan vre, guys. Aprè 1804, nèg yo tiye Desalin, yo di nou se nèg nan sid, nèg nan Okay, sètadi nèg nan sid ki met ansanm ki tiye Desalin. Ki son mansonj. Premyèman, paske Desalin, yon gran Desalin pa ka mouri se yon fanm fou ki jwenn kò l, mezanmi. Se enposib. Sa se, tout se mansonj. Dezyèmman, si Desalin sot fè yon bagay dan le sid, m panse ke li p ap gentan ase vit posib konsa pou yo gentan met tèt ansanm aprè, pou l di, après ce que je viens de faire dans le sud, si les citoyens du sud, yo p ap gentan met tèt ansanm. Kòm mal la, li toujou pi fasil pou fèt, men sa son mansonj ankò. Paske pou moun ki fè dwa oubyen pou moun ki etidye dan lajistis, moun ki nan polis, ki petèt yon sèn de krim, konn gen sa k rele kontaminasyon, yon bann seri detay. M p ap antre la, bon m p ap antre la. Ann tounen kote m vle rive a. Mesaj la tèlman pwisan maten an, m vle rive kote m vle rive an. Si vodou, nou defini l kòm kilti nou ki se renmen, ki se pataj, ki se konesans, prenons le cas, mwen menm lè m timoun, m malad, m avèk yon vant fè mal, oubyen m avèk yon grip, oubyen m gen yon, nou gen vè, jan yo konn di timoun nan e vè l genyen. Manman m jis ap pale swa, manman m ta jis ap pale avèk grann mwen. Li di, Givenson pa byen, li mal dòmi, l ap kriye. Grann mwen ap jis leve, li pran yon fèy zoranj, yon fèy gwayav, li vini, li bouyi l ban mwen. W ap tande a, m geri. Oubyen l jis pran yon fèy, yon fèy m pa konnen. Li bouyi l ban mwen, swa pou fyèv la, swa pou tèt fè mal. Sa e ansanm de konesans anndan vodou a, guys. Ki pa gen anyen a wè avèk maji, ki pa gen anyen a wè avèk mistik, ki pa gen anyen a wè avèk malfektè, ki pa gen anyen a wè avèk bilolo kongo, k ap vin fè pase yon bann bagay. Vodou, bilolo kongo pa gen anyen a wè ak sa l ap fè ak rele vodou. Anyen! Mwen menm kategorikman m kanpe m di sa. Sa Guy Bilolo Kongo ap fè a pa rele vodou guys. M pral esplike nou pou nou kapab konprann. Paske Bilolo Kongo ap fè yon relijyon pase, yon relijyon mistik, yon relijyon malfektè pase sou do vodou. Anpil ankò, anpil nèg divinò k ap tiye moun, k ap leve zonbi, n ap fè l pase sou do vodou mesye. Se pa vodou! Vodou se mwen, vodou se ou, vodou se lanmou, vodou se pataj. Egzanp, an le mwa desanm, li difisil menm lòske moun nan te pòv pou pa wè l ap manje pwa kongo lakay li, le vodou. Le vodou, w ap wè nan lizyè tè a, mwen menm avèk vwazen sa, gen dwa gon pwa, pye pwa kongo blayi, nou chak keyi, nou kwit. Le vodou. Kòman w ta fè konprann mwen non fredi la aktyèlman? Mwen non fredi, m ap travay di, m ap fè yon seri de bagay. Si m pral konstwi yon kay Ayiti, lè m rive, vwazen an oblije tann yon poud pou mwen pou l di m se vodou. Pou l anfle pye m pou m pa ka viv kay sa. M ap pase mizè m konstwi a. Yo antere nou nan mansonj. Yo vle kache sa nou ye a, idantite nou. E sa fè nou pèdi. Nou pèdi depi lontan. Nou pa ka jwenn idantite nou, nou pa ka jwenn moun nou ye a. Jodi a, nou pa ka fè moun konfyans ankò. Prenons le cas, lontan timoun yo, jenn ti fi, jenn ti gason, yo pa t ka fè nenpòt bagay. Nenpòt granmoun ka kale l, l al lakay li, li kapab menm pa di sa. Lè l rive l di manman l entèl kale l, manman l pa pral nan fè kont. Jodi a ou ka manyen timoun yon moun nan lari. Poukisa? Paske granmoun nan te gen yon bagay nan kilti nou. Nou te gen yon idantite n t ap kenbe. Lontan, afè masi madi sa n ap pale la. E pou lòt nasyon l te ye. Bò lakay nou, yo t ap kale timoun nan, li pa t ap fè l. Jodi a, se yon fyète pou nèg la pran radyo pou l di l se sa. Se yon fyète. Nou pèdi sa nou ye. Sou pretèks, sou pretèks paske nou pral, paske nou pral atache vodou a, ki se sa nou ye a, avèk yon bagay ki se yon espri, espri malefik la, ki pral fè ke li pral abite nan jèn gason an, li pral di se yon fanm ou ye. Li pral abite nan jèn fi a, li pral di se yon gason ou ye. Li pral abite nan lespri ou ki pral di, Guy Venson pa ka leve la nan zòn la avè w pou l gen machin ou mache a pye. Se sa. Lespri malefik la. Nou vin di se vodou, ki pa vodou ditou. Ki pa vodou ditou. Paske vodou a li, li ki sa l te ye? Li te entèdi, wi, m ap di. Li te entèdi pou yon vwazin fè manje pou m la, pou m pa jwenn. L ap ban mwen, w ap wè l ap retire plat pou mwen, plat pou vwazen sa. Yo, se pataj la sa. Vodou, se sa l te ye. Vodou, se sa k te reprezante nou. Vodou, se sa k te fè nou sa nou ye a. But, ansanm de, paske chak peyi yo pral gen relijyon yo, ansanm de sa ke nou genyen kòm sa nou pral rele lwa yo, nou pral rele ogou yo, nou pral rele dantò yo. Mwen menm m leve ladan yo. Avan yè m ap pale avèk yon ti zonbi, paske l al lekòl, li panse l ka konn bagay sa yo pase m. Mwen leve ladan yo. Eksperyans, e sa k fè w ap wè anpil nan nou etidye Ayiti, lè nou rive nan peyi blan, yo ban nou fon bagay, nou pa ka fè l paske nou pa konn bagay yo vre. Nou pa gen eksperyans. Nou etidye, sèvèl nou boure, men nou pa gen eksperyans avèk yon moun ki leve nan eksperyans. M leve nan bagay sa yo. Mwen leve kote ke mwen konn ki mouchwa ki pou mache avèk tèl lwa. Mwen konn ki seremoni k pou fèt la pou rele tèl lwa. M konnen yo. Manman m se sa l te ye. M konnen yo, guys. Mwen leve ladan yo. M konn kisa pou n fè nan sa yo. Ki pa gen anyen a wè avèk kilti nou. Li pa kilti nou. Li pa kilti nou. But lespri a, li jwenn yon espas kote ke nou favorize pou li, pou l antre la. Li vini la epi li vin fè nou sa nou ye jodi a. Kounye a nou tonbe nan touye frè, touye sè, pandan se tan nou di nou gen kilti ki se le vodou ki vle di pataj konesans, renmen. Jodi a èske nou renmen vre? Bandi ap kidnape jèn fi, ap koupe tèt moun mete sou mi, ap mete sou bwa. Sa yo pa gen lanmou ladan yo. Paske nou pèdi sa nou ye a. Si nou te ki toujou kenbe idantite nou, lè yon ti jèn gason t ap leve nan zòn li, li soti pou l kenbe zam, granmoun t ap kale l, li pa t ap ti bandi li ye jodi a. Nou tèlman ap kouri dèyè malfèktè, di ougan ap mache fè piblisite sou tout rezo sosyo, l ap bay pwen, epi jèn ti gason al pran pwen pou l vin bandi. Nou rele sa kilti, guys. Nou rele l relijyon. Nou rele l vodou. Ki pa gen anyen a wè avèk kilti nou, ki pa gen anyen, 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 anyen a wè avèk sa nou ye. Avèk moun nou ye. Ou ka toujou kretyen, ou se vodou si vodou a te mache selon jan ke l te dwe ye a dan le tan. Ou ka toujou ayisyen ou se kretyen, jan moun nan di a. Paske kretyen se yon relijyon. M ka nenpòt nasyon m chwazi yon relijyon. M ka chwazi Bouda, m ka chwazi tèl relijyon, m ka chwazi mache nan tèl relijyon. Ki pa gen anyen a wè avèk moun mwen ye a, ke m ap toujou rete yon vodouyizan, m ap toujou rete yon ayisyen. E menm jan ou te mèt rive Ozetazini oubyen ou rive Kanada, ou natiralize, ou vin gen yon paspò, pa gen anyen k ap retire nan ayisyen ou ye a. Ou ayisyen nèt, depi ou te fèt sou bout tè Ayiti a, w ap mouri ayisyen. Ou jis gen yon paspò. Ou jis gon natiralizasyon. Men w ap mouri ayisyen. Ebyen, piske w ap mouri ayisyen, w ap mouri vodouyizan. Ki pa gen okenn rapò avèk malfèktè. But, si nou te pran tan nou pou nou te ansenye timoun yo, pou nou te di yo, nou se vodou. Vodou ki vle di renmen. Vodou ki vle di renmen pwochen ou. Nou pral jwenn li nan Bib la ki pral di renmen pwochen ou menm jan ak pwòp tèt ou. Vodou ki vle di pataj, lè w genyen bay, paske Bib la pral ansenye sa tou. Vodou ki pral di w se ansanm de konesans, menm jan, nan, m kwè nan, ki pral, Bib la pral di sa tou, chèche konesans kòm moun fou k ap chèche lajan. Ansanm de konesans ke nou genyen. Jodi a gon seri de, pa egzanp, medsin tradisyonèl yo. Nou pèdi bagay sa yo paske nou, n ap kouri, n ap kouri, n ap kouri. Paske wi, se vodou, se dyab, se bagay. Paske ansanm de moun k ap fè vodou, k ap fè, k ap itilize vodou a mal pou fè yon seri de bagay, pou tiye moun, pou fè yon seri de bagay. M ap gade yon timoun, kilè sa, yon timoun ki poko menm gen laj, y ap pran l mete l devan basen, y ap rele espri. Sa pa vodou. Rele yon espri devan yon basen dlo, li pa gen anyen a wè avèk le vodou. Li pa gen anyen a wè avèk le vodou, moun nan gen yon bagay kache dèyè tèt li. Li p ap kite w konnen l. Men ou menm, mwen menm ki gen konesans nan sa, mwen konnen lè lespri a desann, li pa prale vid. Li prale avèk, paske li vini avèk yon dimansyon, li prale avèk yon bagay nan ou. Li prale avèk yon fòs ki nan ou. Paske tout moun ki konn gen lwa yo konn sa. Tout moun ki konn gen espri ki desann nan yo, yo konn sa. Lè espri a desann nan ou, li prale avèk yon fòs nan ou. E sa k w ap wè moun ki plis djaye lespri sa yo, yo konn vye. Moun yo konn, se moun ki gen lajan yo bagay, men yo vye. Paske a chak fwa lespri a desann nan ou, l ale avèk yon fòs, l ale avèk yon bagay nan ou. Ke yo fè nou konnen se relijyon, yo fè nou konnen se kilti nou l ye, ki pa kilti nou ditou. Paske se fini l ap fini avè w. Paske espri dan lè sa yo, yo bezwen yon kò pou yo abite. Yo jwenn ou. W ap fè, ou rele yo, yo vini. Men yo pa prale konsa. Genyen tou lè yo prale, y ap pran pitit ou. Y ap fè yon sakrifis. Gon moun ki mouri avan lè. N ap kase fèy kouvri sa sou pretèks vodou se kilti. Vodou pa gen anyen a wè avèk kilti nou. E nan sans li ye la, vodou se kilti nou, men sa n ap fè la, kòm mwen menm antanke yon moun ki gen konesans de sa, padon, m gentan konnen se pa vodou l ye. Sa n ap fè a se malfèktè. Tann pou touye moun, fout moun kout limyè, bay bandi pwen. Nou rele l vodou ki se kilti nou, ki pa gen anyen a wè avèk guys. Bon, m te gen anpil pou m di guys, m panse videyo a gentan twò long. Men kanmenm moun ki gen chans tande l, si w pa renmen sa m di a, ou ka jis pa renmen. Rete avèk konesans pa w, m rete avèk konesans pa m, m panse m gen libète pou m pale. Ou menm tou ou lib pou pale. M panse ke nou gen dwa pou n pale. Give Entrepreneur, pa bliye abòne avèk paj sa yo w ap gade videyo sa. I love you guys.